Ok, la nou sou Google. Premye etap la se ke nou ap make Atomy USA. Donk, m pa fòseman bezwen tape l paske li te tou make sou ba de rechèch mwen an. Donk nou menm, nou ap sèlman make Atomy USA oubyen USA ki se la menm choz. Epi enfòmasyon sa ap parèt, nou ap klike sou li. Li se trè senp. Ok. Donk sa ap parèt devan. Depandamman de kòman paj ou ye, si li an anglè, si li an fransè, depandamman. Donk pa m nan la kounya la li an anglè, donk li make Welcome to Atomy USA. M ap klike sou li. W ap chèche sa epi w klike sou li. Ok, donk lè m fin klike sou Welcome to Atomy USA, mwen gen paj sa ki parèt devan m ki se paj Atomy. Donk la, nou kapab wè li an anglè. Si m vle, m kapab mete li an fransè. Depandamman nan lang ou pi alèz la, ou mete l sou li. Donk, se yon videyo ke m ap fè pou Ayisyen. M pa si fò an anglè tou, donk mwen mete li an fransè. M panse ki ap ede nou tout. Brèf, la kounye a nou an fransè. E, kisa w ap gen pou fè lè paj la parèt devan w konsa? Ou prale anlè a la. Kote ki make Rejoignez-nous, w ap klike sou li. Ok. Epi la li parèt pour les résidents des États-Unis, inscription mondiale des membres. Donk, nou p ap pran premye a, nou ap pran dezyèm nan ki se inscription mondiale des membres. Epi li make étrangers résidant à l'étranger, 20 ans et plus. Donk, yon moun ki gen pou pi piti 20 an p ap ka fè pati de Atomy, malerezman. M klike sou rejoindre. Pran ti pasyans tou piti, aparamman entènèt la genlè yon ti jan lan. Men ki pa ta sipoze pran twòp tan ke sa. Let's go, let's go, let's go. Ok. E, donk paj sa li reparèt an anglè ankò, li pa fòseman parèt konsa nan pa w la. Men mwen menm m ka retradui li an fransè ankò, pou pi senp, pou evite twòp konplikasyon, pou evite ke gen moun ki ap asiste videyo a ki pa konprann. Ok. La kisa l di? Li di choisissez une région. Donk, w ap chwazi nan ki peyi moun w ap enskri a ye. Men tout lis peyi yo la. W ap sèlman klike nan ti flèch sa ki devan chwazi rejyon an. Epi w ap chwazi nan ki peyi moun nan ye, w ap seleksyone sou li. Etan done ke moun m ap enskri a se yon moun ki o Brezil, mwen sèlman klike sou Brezil. Jiska prezan m panse se trè senp. Donk la ou pa gen pwoblèm avè l, ke l te anglè oubyen lòt lang li te ye a, sa p ap deranje twòp. Men nan sa w pi alèz la ou ka toujou mete l, dakò? Se san pwoblèm. Men paj la reparèt devan la. Kisa l mande la kounya? Li mande informations sur les membres. Epi la li di oui, j'ai un parrain. La li di non, je n'ai pas de parrain. Kisa sa vle di? Èske w gen parenn oubyen èske w pa gen parenn? E se kiyès ki fè entegrasyon pou ou nan Atomy? Èske ou gen yon moun ki te sou tèt ou ki fè w jwi de opòtinite sa a ki se konpayi Atomy? Donk, c'est sûr ke pou w antre fòk ou te gen yon moun ki envite w. Donk, w ap di wi ou genyen. Nou prale. Ok, nou prale. Donk, kisa sa yo ye? Sa yo se ansanm de, kòman m te kapab di, ansanm de tèm e de kondisyon ke Atomy mete, si yon moun ou aksepte ansanm avèk tout kondisyon sa yo ki o nonb de 15, ou kapab fè pati de fanmi an. Jiska prezan nou ap swiv la, vrèman enskripsyon an poko kòmanse. Donk, si ou dakò avèk tout kondisyon sa yo, ke nou menm nou, lè nou ap fè enskripsyon an, nou kapab pran ti tan anplis pou nou li yo e wè tout sa, kisa yo vle di. Kòm mwen menm se yon eksplikasyon m ap ba nou, se yon demonstrasyon m ap fè, mwen pa rete twòp sou yo pou videyo a pa twò long. Donk, nou menm n a pran tan nou pou nou li yo. Mwen sèlman tcheke. Epi mwen fè kontinye. Nou ap kontinye. Donk aparaman li pa vle rete an franse. A chak fwa mwen antre li ban mwen an angle, men se pa yon pwoblèm. Donk kisa n ap gen pou n fè la yo? A chak fwa nou fin li kondisyon sa yo, si nou klè ke nan tout sa yo di yo nou konprann, nou ap sèlman genyen pou nou di wi nou konprann epi tou nou asepte ansanm avè yo. Donk li pa yon obligasyon pou nou ap tcheke depi anlè la yo. Depi nou fin li tout nou konprann, nou kapab desann, epi nou sèlman tcheke la. Nou eskize, nou ap sèlman tcheke la. Epi tout sa yo menm yo tcheke otomatik. Dakò? Epi n ap kontinye. Nou prale. Ok, la nou kapab di enskripsyon an kòmanse. Poukisa se la kounye a yo mande nou pou nou mete non moun yo avèk tout enfòmasyon ki nesesè. Donk la nou pral kòmanse enskri moun yo. Nou ap mete non yo. Se aske nou bay tout enfòmasyon yo konplè. Nou ap mete non yo. Yon ti pasyans tou piti. Se yon non ki yon ti jan long, donk n ap pran ti pasyans tou piti. Ok, nou fin met non an la. Epi la yo mande nou pou nou mete dat de nesans. Tyen aske nou bay dat yo egzat, paske se pa yon kont Facebook ke nou ap fè mezanmi. Se yon bagay ki enpòtan. Donk nou ap mete ane a dabò. Nou ap kontinye. Epi la, li mande nou pou nou mete nimewo telefòn moun nan. Donk, piske se yon moun ki o Brezil, la li te sou Ajantin, m ap sèlman pran Brezil. Ok, men aryè kòd Brezil la. Epi m ap mete nimewo telefòn moun nan. Donk, ce sont des informations personnelles. Jiska prezan, m panse pa gen konplikasyon. Se trè senp. Epi la, nou fè konfime. Ok, nou ap desann. Se toujou des termes et des conditions ki prezante devan nou la. Nou sèlman fin li yo, epi nou aksepte. Donk gen moun avan li enskri toujou byen tyen aske li byen konprann, donk nou kapab pran san nou, pran tan nou pou nou li. Epi la li mande nou pou nou mete nimewo dokiman moun nan. Li kapab nimewo paspò l, depandaman si moun nan nan peyi l ap viv la li poko gen rezidans. Li kapab tou nimewo rezidans li. Men kòm rezidans lan se yon dokiman ki vrèman enpòtan pou peyi kote w ap viv la, depandaman si w aletranje. Donk li enpòtan pou ta mete nimewo rezidans ou. Men si w pa gen rezidans lan, se paspò w genyen, ou kapab mete l tou san pwoblèm. Nou ap avanse. La li mande w pou mete dokiman, pou bay fas dokiman. E la li mande w pou mete dokiman pa do, pou bay do dokiman. Donk se pa yon pwoblèm si moun nan poko ba w dokiman an, kòmsi li te voye sèlman nimewo, li te sèlman voye nimewo dokiman pou ou, men li pa t voye l an foto. Donk se pa yon pwoblèm. Ou kapab fè sa a l'avenir, men etap sa li pa vrèman yon obligasyon pou kounya. Men lè moun nan kounya pral kòmanse touche nan Atomy, li pral rive nan yon etap pou l touche. Donk li enpòtan si l potko mete dokiman sa yo pou li mete. Dakò? Epi tou nou ap avanse. Li sèlman pran yon ti tan, men se byen fasil, se pa konplike ditou. Entènèt la yon ti jan lan tou. La li banm posiblite pou m tradui l an fransè toujou, donk pa gen pwoblèm. N ap mete li an fransè pou ka ede nou konprann plis. Donk depi opòtinite a prezante mezanmi se pran l. Ok, la nou kapab wè se moun nan m te sot enskri a, non yo parèt la, tout bagay ok. La li mande m pou m remete l ankò. M sèlman klike sou prenon, mwen mete l ankò. Nou ap avanse. Byen fasil mezanmi. Epi la li mande èske se yon fi oubyen yon gason. Donk, piske se yon fi, li te deja sou yon gason, nou sèlman dekwoche, nou kwoche sou femèl. M panse ki byen fasil jiskaprezan. La yo mande pou nou kreye yon modpas pou moun sa ke nou ap enskri a. Li se yon avantaj pou ou menm ki ap enskri moun nan lè ou ap enskri l paske se ou menm ki lidè l, se ou menm ki chèf ekip la. Tyen aske pou toujou gen ID an avèk modpas la an ka ou moun w ap enskri a ta rive yon moman li bliye l, pou kapab ou menm fè l raple l. Men pa mete yon modpas ki si konplike pou si toutfwa ou menm ou pa ta gen done yo nan men w, se yon konsèy. Men ou menm si w santi kapasite w ka jere sa ou kapab fè l nan nivo pa w. Men tankou ou kapab fè yon modpas konpoze de non moun nan oubyen prenon moun nan, epi ou mete de lèt e de chif ki pa si konplike ke sa. Dakò? Se byen fasil jiskaprezan. Yon ti pasyans tou piti. Ok, la yo mande pou m konfime modpas la. Menm sa w te mete a, w ap remete l la ankò. Epi tou nou ap kontinye. La kisa yo mande? La yo mande pou mete modpas moun ki envite l la. Donk si se ou menm ki ap fè enskripsyon an, se lide moun nan, w ap mete modpas pa w la. M panse ke nou p ap bliye l, si nou k ap fè l, se p ap difisil. Ok, nou ap kontinye. La yo mande pou nou mete email moun nan. Se pa difisil toujou. N ap kontinye, epi la li mande èske w dakò pou resevwa notifikasyon, mesaj. Donk nou ka toujou koche l paske Atomy pa voye pil mesaj konplike k ap plen bwat mail nou. Dakò, nou kapab koche l. Epi la li mande èske ou swete enskri konjwen w, mari w, èske w an koup, madanm ou, si w an koup ou kapab fè sa. Donk w ap di wi, w ap klike la, epi l ap ba w yon fòmilè pou ranpli ki se trè senp. Donk moun m ap enskri a li pa, donk m pa gen enfòmasyon sa yo. E se li menm sèlman li te ban m enskri, donk m ap kontinye. Yon ti pasyans tou piti. Nou preske fini. Epi l ban nou posiblite pou n mete l an fransè, ou di mwens posiblite pou n mete l nan lang nou pi alèz la. Pa neglije fè sa pou nou pa fè erè. Ok. Lè m rive la, kisa l mande? Li mande mwen pou mwen mete ID moun ki envite m nan. Donk la, kisa m pral fè kounye a? Mwen pral chèche ID pa m nan. Kòm se mwen menm ki envite l e se anba m mwen ap mete l. Mwen pral chèche ID pa m nan pou mwen kapab mete li ki se byen fasil ki p ap pran tan ditou. Ok. Nou mete ID a. Ok. La kisa l di? Li ban mwen l an anglè, m ap eseye tradui pou nou. Se ke avèk ID ke mwen genyen an, mwen kapab fè enskripsyon 2 moun sèlman. Yn fwa ke mwen fin enskri 2 moun, kounya la se avèk ID 2 moun sa yo ki anba m nan m kapab kontinye fè enskripsyon. Yn fwa ke m fin fè 2 enskripsyon avèk ID sa m sot mete a, donk mwen pap ka kontinye fè enskripsyon avè l ankò. Dakò? Ok, n ap pran yon ti pasyans. Ok, n ap pran yon ti pasyans. Donk, nou rive nan dènye etap. Nou konfime. M ap tann. E vwala lèzami, enskripsyon an fini la. Donk, se te byen fasil, trè senp, m pa kwè gen twòp konplikasyon. Deja, si nou apresye ide a, si nou apresye videyo a, nou ta renmen resevwa plis notifikasyon. Abòne avèk chanèl la ki ap pale de Atomy, ban nou plis esplikasyon, tout detay ke nou ap gen bezwen pou nou kontinye avèk antrepriz la. Pa bliye ke ou enskri senp, ou enskri gratis, men gen anpil bagay pou nou aprann. Donk a la pwochèn.